se 3,8 milya de dola lajan Petwokaribe a. Kote ke jounen jodi an nou wè ke yon ekip malfektè 100 lwa ki reprezante tèt yo antan Leta. E jodi an, kote kòb sa a ke yo pran lajan sa a Petwokaribe a, nèg yo gagote lajan sa a. Kote ke jounen jodi an, nèg yo se bèl ti machin, nèg yo se bèl fanm, nèg yo se bèl plaj, nèg yo se makèt y ap konstwi, nèg yo se ponp gazolin ke y ap konstwi. Kote ke jounen jodi an, elèv pa ka al lekòl, pèp la nan grangou, pèp la nan mizè, pa gen okenn enfrastrikti ki genyen atravè peyi an. Kote ke jounen jodi a, nou wè ke nèg yo pran lajan, jodi a ke nou wè se menm nèg sa yo, se yo menm k ap dirije. Jodi an ke nou menm nou di ke fòk bouwo sa yo, fòk yo pran prizon. Nou mande arestasyon tout moun ki patisipe ni de prè e ni de lwen nan lajan Petro Caribe a. N ap salye laprès. Donk, mwen menm se Jean Philippe Exil, òganizatè.